Men kòman se pa di nou kòman w fè bèl konsa? Pou ou avèk fanatik yo. Ay. Mwen leve pou mete pou mwen anvan. Fanatik yo aprè? Pou ou epi fanatik yo aprè. Ok, so, premye kesyon m pou ou, premye kesyon m pou ou se, poukisa ou te asepte fè pwojè sa avè m? Lè m te di, m te ekri w, m te kontakte w, m te di w, m gon pwojè la ke m te prepare pou ou e ke se avè w m vle fè l, m te voye l ba w, poukisa ou te asepte fè pwojè a avè m? I mean, premye bagay la, se ke m renmen, m te renmen atis lan. So, m dekouvri atis lan nan Ki Moun Ou Ye. Ou pa t ka monte, alepòk, ou pa t ka monte sou TikTok pou w pa jwenn Ki Moun Ou Ye. Donk, li te on obligasyon pou w t al tande rès mizik lan, paske tout moun nèt, se te Ki Moun Ou Ye, Ki Moun Ou Ye. Epi lè m tande Ki Moun Ou Ye, so m al dekouvri EP ke w te soti ane dènyè a. And I'm like, oh my God, m renmen mizik yo, m renmen, m renmen, m renmen tande vwa atis lan, m gade videyo, I'm like, I wasn't crazy about the videos, but ça c'est le passé, men m te deja renmen vwa w e jan ke, kòmsi jan tèks, jan w ekri mizik yo, etc. Epi lè w di m ou gon bagay pou mwen, m di ok, pa gen pwoblèm, men email mwen, voye l pou mwen, men se te pa pou mwen, I mean, m p ap pran tout kredi ke m jump nan mizik lan, paske m te voye l bay Sonson avèk J-Keys, ki te deja fanatik ou, of course, epi m te di yo konsa e m te di yo konsa e ke te di a chak kontakte m pou fon mizik, sa yo panse, epi m voye mizik lan ba yo. Epi yo di konsa ke okontrè nou ta pral kontakte l pou l te kapab sou 12 Era, se paske nou run out of time, e sa k fè nou pa t kontakte l. I'm like, ok, pa gen pwoblèm, m di sa nou panse. Yo di, wi, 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 do it, do it, do it. J-Keys li menm, menm, menm. Ou te fè n soufri, ou te fè n soufri, wi. J-Keys di do it, but, jan m te pwomèt ou, wi, m ap fè l, men m te nan, m te vreman nan fen albòm mwen an. Sa vle di ke mwen te nan kòmsi les détails, gita, bass, et cetera, piske se yon albòm ki fèt avèk enstriman live. So, m te vreman, vreman focus ladan, men li te pran m petèt 1 è, 1 è edmi pou m te kapab fè retire chapo sa nan tèt. But sa vreman fè m plezi, though. And lòt kesyon m genyen, oh, pou m byen di w, nou soufri anpil, nou soufri anpil paske m raple m, lè, yonn nan bagay, Mana toujou ap di m, tcheke, tcheke sou, li toujou ap di m, yo, ekri w, ekri w pou m konnen ki kote, pou m konnen ki kote ou ye, èske n ap toujou frape, and I was like, ah, just bay Queen nan yon ti tan, paske ou konnen li gen pwojè pa l tou l ap fè, epi. But m te onèt avè w, though. M te onèt. Aha, yeah, ou te di m sa. But à la fin, m di Mana, fuck it, ann lage, ann lage, ann di konsa ke men ki, ann lage ki lè pwojè ap soti. Petèt ou ta wè l, ou konprann sa m di w? So se te yon bagay ki te planifye l te. Ou konprann? Ou di ann lage l, epi petèt w a wè. Ou konprann? Men tou, m te di Mana ke si m pa fè pwojè sa avè w, m ap fè l pou kò m. Yeah. Ou konprann? Paske li te di m, ann gade si m ka jwenn yon lòt moun, da, and I was like, ah, si m pa ka fè l avèk Queen nan, e Queen mwen li ye, ou konprann? So, e m pa panse t ap gon lòt moun ki t ap mete kantite enèji ou mete, e pa paske lòt moun yo pa bon, ou konprann? Pa paske m p ap fè mizik a lòt moun yo, but m pa panse pou ou ban m lanmou, e gen lòt moun, gen lòt atis ki t ap mete menm enèji ou mete pou ou ban m lanmou. Anfèt, n ap big up Perfect ki anba live la. Perfect beat! Big up Perfect. Did a great J-Keys tou. J-Keys tou. Yeah, so, yeah, so, anfèt, lè m ap fè mizik lan, I was so excited though. I was so excited. I'm like, yeah, te di so young, ou pa renmen lè m di sa, but yeah, m di, te di so young, so I wanna do it, I wanna do it. Epi m antre nan studio a, enjenyè m nan te la, epi I was feeling the song. Fò m di w ke w te ban m yon mizik ki te pafè. Kòmsi ti sa m pote an, it was just a ti bagay, mizik la te deja. Ti sa. Mizik la te deja vreman ekstwòdinè. E m panse se sa k pale avè m ki fè ke kòmsi lè m antre nan booth lan, it was so easy. Ou fè l fasil pou mwen, pou m te just annik parèt, m fè ti sa m fè a nan gwo kokennchenn mizik sa ke w te voye pou mwen. Ok, but èske lè m te, menm lè w te fin pran vwa, ou te panse ke mizik la t ap fè tout sa l ap fè la kounya? Ok, m pa janm gen expectation vreman sou mizik. So, si m renmen l, sa ki pi enpòtan pou mwen se ke fòk mwen renmen l. Fòk mwen renmen mizik la. Depi m renmen l, I think that's all that matters. Epi le reste, tu vois, le reste se vrèman fanatik yo ki pral deside. Men lè m gade m wè mizik la soti depi premye sware albòm nan soti, m wè tout rebèl yo ki te gentan pran mizik lan tankou se albòm pa yo ki te soti a, m di, ah, bagay la pral move. So yeah, epi m di ok, mizik la pral fè sa l gen pou l fè a. Men vrèman, se ta vwa, se vrèman, m panse ke moman majik anndan mizik la, se vrèman kouplè pa w la ki, you know, ki kaptive m. E konbyen tan w te pran pou te ekri and record? Li pa t pran tan, paske ou pa gen anpil tan ou menm. Ou te voye mizik la yon bon tan pou mwen. Pa bliye ke ou voye mizik la petèt vè septanm? Septanm, se te sa? Yeah. Septanm. So, lè m wè nou anonse, fen septanm, m wè nou anonse ke n ap soti 23 oktòb, e lè sa, tout heart attack, tout tèt fè mal, tout pwoblèm yo pran m. And then, like, m antre nan studio a, m panse nan mwens ke 2 zè de tan, m te gentan fè sa m gen pou m fè a, m voye l ba ou, ou apwouve l, epi m voye vwa yo ba ou, epi vwala, se te sa. So yeah, ou menm ou pa gen kesyon, hein? Ok, yeah, I have some questions. Ok, pa gen pwoblèm. Talè, wi. Ban m yon ti tan, wi. Konnen m pa fin twò fò nan bagay yo. Ban m yon ti tan. Ok, kesyon pou ou. Ou mande m si m pa gen kesyon. Of course m gen kesyon pou ou. Ok. Ok. Kijan w santi w? Ok, premye kesyon m gen pou ou, poukisa Rutshelle? Poukisa Rutshelle monte sou mizik sa? Paske ou pa nan menm jenerasyon avè m e chaje yon pakèt lòt bèl chantez nan jenerasyon pa w lan, poukisa w te chwazi fè mizik sa avèk mwen menm? But m panse, look, m panse anpil jèn atis tankou m t ap renmen fè mizik avèk yon moun, yon atis, ann di yon atis tankou w. Ou konprann? You know, tankou yon nèg tankou Richard, yon moun ap kontan fè mizik avèk Richard Cavé, you know? So, antanke yon jèn atis k ap vini, ou konprann? Epi gen anpil lòt atis ankò ke, ann di, gen lòt atis, jèn atis tankou m ki ta renmen fè mizik avè yo. But mwen menm, Queen nan e Queen mwen li ye depi, like, m toujou ap tande w, you know, and m gen manman m ki fanatik ou, m gen moun nan antouraj mwen ki fanatik ou, you know, m gen anpil lòt moun ki fanatik ou, so, m ap tande w tankou, mizik ke m te konn tande anpil, se te mizik Nwèl la, you know, m te konn tande mizik sa anpil, and then te gen Kite m kriye, bèl mizik, so, se kòmsi nan tèt mwen, m di, m ap fè mizik sa, and then m picture ou menm sou li. M di, e ou pou sou li, you know? E ou, paske sa e diva m nan, sa e diva m nan, sa yon djaz, se yon ikon, you know? So, yeah. Ok. Mèsi anpil. Ok, dezyèm kesyon m gen pou ou. Ok. Kisa, ok, ou ekri mizik la. So, kisa ou ban m lanmou vle di pou ou, kòmsi ou menm pèsonèlman? Mwen menm, m son lover, you know, m son lover, and m panse ou ban m lanmou pa sèlman vle, kòmsi pa sèlman mo a, pa sèlman kòmsi ann di fraz lan, ou ban m lanmou, but se son feeling, you know, se petèt ou menm ki viv lanmou, sa w konprann de lanmou, you know, e m te vle montre ke kòmsi lanmou son bagay ki vrèman, li ra, men lò moun vrèman, li vrèman egziste, kòmsi moun vrèman ka renmen, you know, and mwen menm nan mizik mwen, m preche lanmou fason ki pi, kòmsi kijan m te ka di sa, ki pi grav ke posib. M pa wè lanmou menm jan avèk tout moun, m toujou preche lanmou tankou on moun fou, kòmsi on moun ki fou, ki fou damou. So, ou ban m lanmou, se te pou m. Sa vle di ou son moun ki lò, jan mizik ou an di an, lò w damou ou. Yeah, I'm all out. M ladan, foure tèt mwen nèt. Ok. Mèsi, Teddy. Yeah, pou m byen di, e pou m di tou ke videyo a soti, you know, m panse anpil moun konnen sa la, e ke nou prèske a 500 000, m panse la, right? Always, almost 500. Yeah, nou prèske a 500 000, so, kontinye. Big up, Mana! Mana, big up. Big up, big up, big up. Nou nan kay la. And, so, Kòman sa te eksperyans videyo a? Kounye a n ap pase nan videyo a. No, videyo a challenge mwen. Personally, videyo a challenge mwen paske I wanted to feel you. M pa t vle l te parèt yon bagay kòmsi m ap fè l pou pa santi koneksyon ant mwen menm avè w. Paske m poko rankontre w. So, that's why m t ap pede rele w, jou sa w sonje, m pede video call ou pou m te ka santi w, ou sonje sa? So, video a te challenge mwen nan yon sans kote m pa janm fè yon tip de video konsa, kòmsi, kote kòmsi fòk m ap manyen tèt mwen, fòk m ap, you know, kòmsi having fun. Wi, m t ap having fun, but I wanted to feel your presence, malgre ke w pa t la. So, m panse ke se pi gwo challenge ke m te genyen, kòmsi I want him to be here. Kòmsi malgre l pa la, but m vle santi ke l la pou m kapab act nòmal, pou m te fè moun ki, m panse pi gwo mesaj lan te, pou pi gwo mesaj lan te ka pase pi fasil. E, moun di apa m ap kouri. Ok. Pou mesaj ke nou te vle pase nan mizik videyo a pou te fèt, e pou nenpòt timoun, pou nenpòt timoun ki t ap gad videyo, di, oh, sa se yon relasyon long distance, e ke moun yo ap, you know, ap try to, kòmsi to stay connected. Voilà. Ok, so, lòt bagay ke m te vle mande w. Donk, fò n di moun yo tou ke tout sa w wè k ap fèt yo, sa vle di nou pa t nan telefòn vre. Nou pa t nan telefòn nan vre, sa vle di, it was all acting. Se bagay sa ki just, li just amazing. Bagay sa, li just amazing pou mwen. Paske, ou ka, nou ap pale, nou pa nan telefòn vrèman vre. So, se kòm si se de diferan videyo ki choute. Nou pa nan telefòn vre. Se de videyo, an fèt. De videyo. Ou ka still santi ke de moun yo ap pale vrèman vre. Gon bagay k ap pataje, you know? And èske ou panse ou son, ou ka jwe yon fim pou sa? Mwen m panse ou ka jwe yon fim. Si se ou menm k ap lòt aktè a, yes. Yeah. Yeah. Yeah, so, m panse ou travay avèk Will Joy deja, right? Yes. So, kòman sa te ye? Kòman sa te ye travay ak Will Joy yon lòt fwa? It was fun because m abitye avèk li. Se petèt, se twazyèm videyo m avèk Will Joy. Nou te fè All on Me ansanm. Nou fè Kè m nan men an. E twazyèm videyo ke m fè avèk Will Joy se Ou ban m lanmou. E travay avèk Will Joy se toujou, you know, very, nou toujou ap bay blag pandan ke nou, we keep it very professional. So it was really good working with him again. So, Will Joy is my boy. Mwen, Se sa, wi. Will Joy, Will Joy. Mwen jere w pi byen ke mwen nan videyo a. M tèlman, m kontan le fè ke misye kontan tou. You know, misye vrèman kontan. You know, misye vrèman kontan and misye son genius, you know. Yes, yes. E kijan w te santi w lè w wè rezilta final videyo a? Oh my God, I saw it yesterday. Mwen wè l yè, like maybe 10 minutes before ke videyo a soti. And I was like, oh my God, li soti tèlman byen ke m pa t gen expectation sa, honestly. M te di konsa, ok, I don't know, m pa konn kijan l pral soti, kijan misye pral fè l, kijan l pral, I mean, m pa t konnen, lè m wè l la, kè m fè pip, pip, pip. But ou konnen, you look so good too nan videyo a, maybe se sa k fè sa. So, yeah. So maybe e sa k fè sa, paske ou te look, kòmsi, m pa konnen, m ap gad videyo epi se ou m ap gade. Yeah, m te picture nan tèt mwen tou. Mwen se e rezon sa ki fè ke nou ka, you know. Nou ka kwa? Wi. Sa va, li va. Nou ka kwa? Kisa Timou, kisa Timou panse de pwojè a, de kolaborasyon nou? Tout moun kontan nèt, nèt. Jekiz rele m jodi ki di, Rutshelle, m pa t panse l t ap soti byen konsa. Mwen, m pa janm pale w de videyo sa, paske m di w ke se yon bagay w ap choute, te di pa la, so nan tèt pa m, it's not gonna be like, kòmsi, like, li p ap bèl, li p ap, e pa ke li p ap bèl, men li p ap kòmsi ekstwòdinè, paske se yon videyo ke w te sipoze choute pandan te di, ou menm a te di menm kote, epi imajine ou menm a te di pa menm kote, li di, Rutshelle, lè m gad videyo a, kòmsi m di, kyèt, kyèt. Donk, yeah, like, everybody's happy. Sosonn gade l maten, Sosonn di, yo, bèl videyo, kòmsi, Desobri di, oh, like, tout moun mwen yo nèt, tout ekip mwen. Vonnie calling. vann. E E ou menm, kijan ekip ou, kòmsi team pa w, ekip ou, kòman, kòman. Oh, mesye yo, mesye yo crazy, like, yo pa t ka tann, yo pa t ka tann. Depi sou, depi lè m di ke Queen nan asepte fè pwojè a avè m. Yo di fòk yo rive sa fèt. Yo di, oh, Mesye yo di, and then, nou gon gwoup, so nou pataje tout bagay, and nou t ap di, nou t ap di konsa ke, kòmsi, ki videyo n ap shoot anvan, and tout moun te, Rutshelle, you know, ou ban m lanmou, se li k pou shoot anvan, e li k pou lage, fò nou wè Queen nan, and everything, but, lè nou di mesye yo ke n ap fè videyo a, nou chak ap nan bò pa nou, they were like, ah. You know, ah. Yo pa t twò dakò. Donk, yo potko kwè nan, yo potko kwè. Si n te ansanm, videyo a t ap, si n te ansanm, e, ba yo t ap, e. Yo te ka went left, te ka gen lòt bagay. Alèz. T ap gen lòt bagay, but yeah, tout mesye yo te kontan, and then m panse kounya la ankò, lè videyo sa soti, Mana, Mana. Arrête. Mana. Il est trop content ce soir. Pa konprann misye. Misye dedouble. Non, mais il est content, il est satisfait. M panse ke se sa k fè l ap ri. Non, m panse nou tout. Nou tout nèt. And m kontan ke rebèl yo, rebèl yo pran m konsa. Rebèl yo kontan tou. Non, non, we have a problem now. Sa k pase? Non, non, paske rebèl yo ap ede pa, mwen chak te ap poste se album ready, album, non, non, nou gon grenn album ki. Yo wè, yo wè m renmen Queen yo a, se nòmal. Non, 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 tande, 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 kite m di yo, nou gon grenn album ki soti li rele 12 Era. Bay moun mwen ap mete ready bò kot 12 Era, m pa t janm te konn wè bagay sa. I was like, what? But I'm, men kijan rebèl yo ye, onètman, depi mwen renmen yon moun, yo otomatikman renmen moun nan. Ok. Donk, yo ka. So, èske pou m byen konprann ou, ou renmen m? Se sa? M renmen w anpil. M renmen w tou. M renmen w tou. Anpil. But m pi renmen w ke w renmen m. Pa vre. E vre wi. Pa vre. Ann al teste, ann teste lanmou nou. N ap wè kote l ap bay. Non men se serye, yo wè m tèlman renmen w epi yo just anvayi sou ou. I'm like, kilè nou te renmen Teddy konsa? Tout kote m pase, se, oh, gen 2 album ki soti. Teddy renmen Queen yo a, se nòmal. Li nòmal, toutafè nòmal. Li toutafè nòmal? Enhen. M renmen Queen yo a. Queen yo an bèl, ou konn sa m di w? Moun yo di pyès moun pap vin damou sou moun.